Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou nou pote pou ou yon lòt ti videyo. Nou pral pale w yon ti resèt ki vrèman bon, ki vrèman efikas, k ap itil mesye yo. E pa sèlman mesye yo l ap itil, l ap itil medam yo tou paske se yon bon resèt li ye, men mesye yo plis gen nesesite kòmsi pou yo bwè ji sa, se yon bon ji, yon ji k ap remonte w, yon ji k ap met enèji sou ou, e se yon ji tou k ap pwoteje sistèm nan, k ap pwoteje òganis lan. Kisa w pral gen nesesite pou fè ji sa? Ou pral jis gen nesesite 4 zoranj dous sèlman. Aprè sa, ou pral gen nesesite 3 rasin jenjanm. Lè n di 3 rasin jenjanm nan, se jenjanm an blòk. Si w gen poud lan tou, li pa pwoblèm, w ap jis mete poud jenjanm nan. Men si se jenjanm an blòk la w gen, w ap jis bezwen 3 jenjanm, 3 bout jenjanm an blòk pou w fè ji sa nou pral di w lan. Ji sa li bon pou anpil bagay. Li bon pou mesye yo, li bon pou medam yo. Nou pral ba w tout avantaj ou pral jwenn lè w bwè ji sa. Aprè sa, ou pral gen nesesite yon ti fèy mant. Fèy mant lan, li gen dwa pa fasil pou w jwenn tout kote, men depi w antre nan makèt yo, nan espas kote yo vann fwi yo, w ap jwenn fèy mant lan. Kèlkeswa kote w ye an, keseswa Ozetazini, an Repiblik Dominikèn, ann Ayiti, ann Almay, tout kote w ye an, depi w antre nan makèt, nan espas kote yo vann te, w ap jwenn fèy mant lan, menm si w pa jwenn li vèt, w ap jwenn li seche kanmenm, nan yon, swa nan sachè ou dimwens nan yon ti bwat yo mete l pou ou. W ap bezwen fèy mant pou mete nan ji sa. Aprè sa, w ap gen nesesite yon ti sik krèm. Nou pral pale w kòman pou prepare ji sa e ki avantaj ou pral gen lè w bwè ji sa. Men avan tou, ban nou ba w benefis ki gen nan chak engredyan sa yo ke nou di w lan ki pral nan ji sa. Nou gen zoranj dous lan li menm, li se yon bon antistrès. Lè nou di antistrès, sètadi nou menm ki ann Ayiti, deja ou konn jan peyi sa ye, se yon peyi w ap viv ladan l, ou toujou sou strès. Anvan yon ou tande yon bagay, e a di kè w toujou ap bat, ou toujou gon palpitasyon, toujou gon takikadi, e a di kè w toujou ap bat rapid, rapid, se koup koutup, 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 koutup. Enben, nou bezwen yon bon antistrès ki pou ede nou jere bagay sa. Ebyen, zoranj dous se jwe wòl bagay sa, li se yon bon antistrès. E l pèmèt ke òganis nou byen relakse l, li pèmèt nou dòmi byen pandan w fin pase yon jounen ou trè fatige, ou bwè yon ti ji zoranj dous la anvan nwit lan tonbe, ebyen l ap pèmèt ou byen repoze. Li gen anpil vitamin C ladan l tou k ap pèmèt ke defans kò a kapab remonte pou goumen kont tout vye viris, vye bakteri, vye hongos ki kapab vin ba w vye maladi plita. Dezyèm engredyan nou pral gen nesesite pou n mete nan ti resèt sa ou dimwens nan ti ji nan, li se jenjanm. Jan nou di w lan, swa ou gen jenjanm an poud ou dimwens ou gen jenjanm an blòk, li pa pwoblèm. Jenjanm nan tout moun konnen li se yon bon bagay, li favorize dijesyon. Ou menm ki gen di mal pou dijere, tout sa w manje toujou ap mal tonbe pou ou, toujou ap gonfle w, toujou ap rann ou pa byen, ebyen jenjanm, ti ji jenjanm sa nou pral esplike w kòman pou fè l lan ap rezoud pwoblèm sa. Jenjanm nan tou li limite noze. Lè nou pale de noze an tankou moun ki toujou gen anvi vomi, eskiz, ki toujou gen kè plen, bagay sa toujou gen gwo kè, ou nenpòt bagay la, jenjanm lan li menm li rezoud bagay sa. Li se yon pwisan anti-enflamatwa. E a di jenjanm lan lè w pran l, nenpòt sa l jwenn ki anfle anndan w, li gen posiblite pou l dezanfle l kèlkeswa kote l ye nan kò w lan pase li se yon pwisan anti-enflamatwa. Li redwi sansasyon de fatig. Ou menm ki fin pase yon jounen w trè fatige jan nou te di l avan, an bon pran yon ti te jenjanm, l ap pèmèt ke ou santi w plis relakse w. W ap santi w plis relakse epi w ap santi ke ou plis nan po w, w ap santi w mwens santi w fatige. E jenjanm nan li menm se wòl li sa, li pèmèt ke non sèlman li bon pou dijesyon, li limite noze, li se yon pwisan anti-enflamatwa, lèfini li redwi sansasyon de fatig. Li bon tou pou kè, kòmsi lè w pran jenjanm nan, li pwoteje kè w pou w pa vin devlope vye patoloji e alavni. Li pèmèt ke san w byen sikile pa rapò si tout bagay li jwenn nan kò w li dezanfle, sètadi veso sangen yo vin trè ouvè, san w byen sikile, sètadi vin gen bòn sikilasyon. Sètadi la tout bagay ap byen irige nan kò w, sètadi la pa gen afè maladi la menm, sètadi w ap viv pou jwi ti lavi w. Lòt pwopriyete jenjanm nan li gen ladan l, li redui tèt fè mal ansanm avèk migrèn. Sètadi ou wè se yon bagay ou ta sipoze fè zanmi w, fè patnè w, jenjanm. E lòt twazyèm bagay nou pral gen nesesite pou n mete nan ji sa ki se fèy mant lan, li menm li gen vèti dijestiv, sètadi la gras ak konsantrasyon n an fè e vitamin C, li pèmèt ou byen dijere. Jan nou te di w jenjanm nan gen pwopriyete sa, ebyen fèy mant lan li menm li gen pwopriyete sa tou, li pèmèt ou byen dijere, li pèmèt lè manje a tonbe nan lestomak ou, li pa pral gonfle w, li pa pral fè kòmsi dlo si monte sou lestomak ou. Bon, nou kòm nou gentan rive la deja, fèy mant lan li menm li bon pou sa tou. Ou menm ki gen du mal pou dijere, ji sa li menm l ap itil ou anpil, ou menm ki toujou gen dlo si k ap monte sou lestomak ou, ji sa ap ede w anpil. Fèy mant lan li menm li gen kapasite pou l limite tout bagay sa yo. Fèy sa gen pwopriyete tou antidoulè. Kòmsi ou menm ki ta genyen kèlkeswa doulè nan kò w, ou dimwens ou ta gen tèt fè mal, ou dimwens ou ta gen miks ou yo k ap fè w mal, ebyen fèy mant lan li menm li gen pwopriyete sa kòmsi pou l konbat doulè sa yo, pou l lite ansanm avèk yo. E a di w wè ji sa lè w pran l se tout ce qu'il faut. Li detann nè yo, li pèmèt ke nè yo detann yo, li vrèman bon kont rim. Ou menm ki anrime, kòmsi rim nan anpeche w respire, enben, fèy mant lan li menm, li gen kapasite pou l dekonjeksyone w, pou l pèmèt ou respire byen. Enben, se tout ti avantaj sa yo ke engredyan sa nou pral fè ti ji sa li menm yo genyen. Kòman w pral prepare ji sa? Ou pral gen nesesite omwen 3 lit dlo. 3 lit dlo trete. Apre sa, w ap jis bezwen jenjanm ou an ki an blòk ou dimwens an poud. Si se an blòk ou gen, kòm nou menm ann Ayiti, se an blòk n ap plis fasil jwenn li. Lè m di an blòk lan, kòm se jan w jwenn li nan mache a, se sa nou rele an blòk lan. W ap lave l pou retire, byen lave l pou retire tout tè sou li. Apre sa, w ap rache li. Rache l an peti mòso. Fin byen lave l, wi. Konsa tou ou ka kale l, konsa tou ou gen dwa pa kale l. Ou fin rache l byen rache, ou mete l nan blenndè. Ou rache toule 3 blòk jenjanm ou an, byen rache ou mete l nan blenndè. Apre sa, w ap ajoute 2 lit dlo nan blenndè a. Apre sa, w ap bouche blenndè w, w ap mache blenndè a. Ou gen, m di w ou ka kale jenjanm nan, konsa tou ou gen dwa pa kale l, ou gen dwa blennde l a tout po a. Men l p ap fè ji an anyen paske w pral pase ji an nan paswa. W ap kite kòmsi jenjanm nan ansanm avèk 2 lit dlo a fin byen blennde pou l vin ba w yon melanj omojèn. Apre sa, w ap pran yon po, w ap mete yon paswa chita sou li, w ap pase ji sa nan paswa a. W ap pran ji jenjanm nan, ou p ap pran ma a. W ap kite l nan po a. Kounye a w prale ansanm avèk zoranj yo. M te di w w ap gen nesesite 4 zoranj dous. W ap fin pran zoranj ou, ou lave zoranj ou, w ap pire zoranj ou nan yon lòt veso. W ap pran ji zoranj lan. Lè w fin pran ji zoranj lan kounye a, ou pral melanje ji zoranj lan ansanm avèk ji jenjanm lan. Lè w fin melanje yo kounye a, ou pral pran yon ti sik krèm nan mezi ke ou menm ou renmen l, ou pral sikre l nan fason w. W ap pran kantite sik ou vle, paske se ou menm ki pral bwè l, se ou menm ki konnen ki kantite sik ou ka mete ladan l. Epi w ap fin sikre li. Apre sa, w ap pran fèy mant ou, w ap lave fèy mant yo. Byen lave. Ou p ap mete anpil fèy mant. Ou ka mete yon 5 jiska 7 fèy mant ladan l nan ji sa pou l tranpe nan ji sa. Apre sa, ou gen dwa mete kèlke bout glas, ou dimwens tou si dlo w te mete an te tou glase, ankò mye. Epi w ap. Men avan ke w sikre l, nou te di w w ap gen nesesite 3 lit dlo. Ou te fin mete 2 lit pou blende l, kounye a lòt twazyèm lit dlo an, lè w fin vide l nan gran resipyan li ye an, w ap vide lòt twazyèm lit dlo an. Pase jenjanm nan un peu pike anpil. Sonje se 3 blòk jenjanm nou te fè w rache pou te blende a, di l ap vrèman pike jis pou retire un peu nan gou pike a, nou oblije mete anpil dlo. Gen dwa bwè l kòmsi ou mete l konsève nan frijidè pou bwè chak maten. Bagay sa yo. Ebyen jan nou di w lan, li gen tout ti benefis sa yo ladan l. Ou menm tou ki gen pwoblèm bann, ji sa l ap vrèman itil ou, l ap fè w bay medam yo bon sèvis. Ou menm tou ki gen pwoblèm yon enflamasyon kèlkonk, l ap itil ou, medam yo ka pran, pase l ap chofe anndan yo. Ou menm ki gen pwoblèm pou fè pitit, ou ka toujou pran ji sa, l ap chofe matris la, l ap pèmèt ke w tonbe ansent fasil. Ebyen se tout ti videyo sa nou te pote pou ou. N ap avèk ou pita. Sonje pataje videyo sa nan yon gwoup, ba nou yon ti pous anlè, epi n ap avè w pita. Babay.